Bon konprann. Ah, ou fè m fache. Non, se pa bon konprann ki fè w fache. Bon konprann pa pèmèt ou an kolè. Bon konprann pa kanalize w vè lemal. Bon konprann pa mennen w nan chemen lemal. Bon konprann mennen w nan chemen lebonè. Bon konprann aprann ou rezone. Bon konprann aprann ou kalkile. Bon konprann aprann ou e aprann ou e aprann ou konnen sa ki byen a sa ki mal. Bon konprann. Zòrèy li fen, li deplase fasil, li wè lwen e li san tach. Bon konprann. Byen kanpe. Bon konprann san pwoblèm. Anyen pa ka anpeche li aji nan tan li dwe aji. Anyen pa ka fè li pale san lè l poko rive. Li pale nan tan li, li aji nan tan li, e l se mèt tèt li, li se mèt tan an. Li kontwole tan pa mwayen nou. Li egalize tan pa mwayen nou. Li pèmèt nou fonksyone nan tan an e pou n ka konprann li. Li se bon konprann. Zanmi tout moun. Men kisa w ap chache nan vi sa a? Èske se bon konprann? Ou gen pou poze tèt ou kesyon, dat w ap viv, dat w ap fonksyone, dat w ap fè ale vini, èske bon konprann akonpanye w? Bon konprann, se sa ke nou pa ka imajine a. Se sa ke nou pa ka diferansye a. Se sa ke nou pa ka konpare a. Bon konprann. Li renmen tout moun, men se tout moun ki vle l.